mezanmi, Taywanè yo, Chinwa yo, mezanmi, Ewopeyen yo vrèman apresye pwodui ayisyen yo de tout sòt, te yo, ven yo, wòm yo, pwodui Belabe ki vrèman fè yon gwo rekò nan zòn azyatik lan, kote ke moun yo apresye pwodui yo de la tèt o pye, mezanmi. Nou gen pwodui ak pwodui Akansia, ok, ak Askania, ki se chokola de haute qualité. N ap gade moun la, mezanmi, ki ap obsève Ayiti nan batay, kontinye bat bravo pou Ayiti, pou pwodui ke l ap emèt. Ann met men nan pwodiksyon nasyonal la, zanmi. Mezanmi, nou ka fè plis. Ann met men nan pwodiksyon nasyonal la. Rebo reprezante, Askania, nou gen pwodui Velabe k ap vrèman epate moun yo a. Nou gen kwizin ayisyèn nan la, sou dèt ti gato ki kòman se prepare. Ya, gade. Bravo pou Ayiti. Bravo pou Ayiti. Ann sispann goumen, sispann chire pit. Ann mete nou ansanm. Ann panse pou Ayiti. Ann leve Ayiti pi wo nan atravè sa l genyen kòm resous. Ou konprann? Sa nou pwodui kòm nan atravè kilti nou, mezanmi. Ann avanse, ann avanse.